Hello hello, bonjou bonswa tout moun, depandaman de pozisyon jewografik ke wap tande nou, ke wap gade videyo sa. Ebyen nou kontan pou nou rantre lakay ou konsa. Si se nan maten bonjou, si se nan aswè bonswa. Ebyen, jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou, yon spesyal videyo, yon analiz e nan feyton sa epizòd 52 a, la foi de Djouna. Bon, nou wè gen yon gwo deklarasyon ke Jacky li menm li fè la e nap mande e deklarasyon Jacky fè a e poukisa l deklare l paske Jacky li menm e li se yon nèg e nan feyton an lap goumen anpil pou ke li genyen sè Djouna nan men l kòm mennaj li men nou konnen sè Djouna deja fiyanse ebyen nou wè e frè Jacky li menm ki kwaze avèk sè Djouna, li kontre avèk li nan wout, epi l fon deklarasyon ke l di, e o, sè frè James deja chikata deja avèk deja, èske nou pap tou renmen? Men, nou konnen frè Jacky avèk zam kounya, men sè Djouna fon gwo deklarasyon kote l di ke frè Jacky m pa renmen w e m pap janm avè w. Donk, sè Djouna fè yon bèl deklarasyon pou ke li di li pa renmen Jacky e l pap janm ansanm avè li. E nou wè pastè li menm ki t ap pale avèk sè Djouna e l ap di sè Djouna èske l ap aksepte pou ke li marye avèk frè James tou avèg paske yo bay twòp jou maryaj, yo pa ta renmen pou jou maryaj sa li kanpe. Ebyen nou wè sè Djouna li menm paske depi lè ke yo tap pale, depi lè ke yo tap dyaloge ansanm, yo te gentan di nan bon tan yo ap la ansanm, nenpòt sak rive yo, yo ap toujou ansanm. Men frè James li menm nan moman ke li avèg la, li vin ap doute tèt li èske sè Djouna ap toujou renmen avèk li, men sè Djouna di li pap marye avèk frè James san ke li pa wè. Ebyen nou konnen Bondye sè Djouna lap sèvi a, lap fè sa pou li, e sa l deklare a lap fèt konsa jan l deklare l la, pou ke frè James li wè avan ke li marye. E deklarasyon sa, mwen swiv deklarasyon sa, e nou kwè sa ap fèt konsa jan ke li fèt la. Brèf, yon kesyon m t ap poze, e nou wè frè Jacky li menm ki rale zam sou sè Djouna, e n ap mande èske zam frè Jacky a ka fè sè Djouna on bagay? Kesyon sa li rete a swiv. Donk n ap tann epizòd 53, 54 pou n wè sa k gen ladan l. Men Bondye li menm nan konpasyon l, nan amou l, li p ap kite sè Djouna gen anyen. Donk, e nou konnen zam frè Jacky a, li p ap ka fè sè Djouna anyen. Mèsi a ou menm ki te pran tan w. E ti videyo sa ke nou pote pou ou. E nou rete swiv, rete swiv, feyton sa li vrèman bèl, epizòd sa kote ke li vrèman tris tou. Men nou konnen Bondye ap fè frè James li wè kanmenm pou nou deklarasyon ke sè Djouna fè a pou ke frè James li wè avan ke li marye. E Bondye ap aji pou yo, Bondye ap fè frè James wè kanmenm. Mèsi tout moun, babay, rete konekte nou pou yon lòt videyo ankò. Bondye beni nou, babay tout moun. Pa bliye abone, like, kòmante, pataje.